atè a, dat m kanpe la menn, m ap tann lady an, so m pa janm ka wè l non menn. Sa k pase la menn? Shit, m kite lakay mwen ak solèy cho wi menn. Oh, sa k pase menm lady, so? E a dat ou konnen ke ou pral ban m yon repons jodi an menn. Epi m pa janm wè w, sa k pase menm? Di m non. Ou pa t la kounye a ap antre, ebyen lady ban m di w, ban m mete w alèz. Ou wè a dat m ap koutize w. So, ou konnen mwen menm, dòg m ye, so m te ka pale, se mennaj m ye. Oh shit! Ou konprann m lan. E a dat m ap koutize w, so, ou pa janm vle reponn, ou di jodi a ban m repons. M p ap ba w manti, ou wè vant mwen ak kè m la menm. Tankou se moun lapolis bay twòp kouran. Sa vle di anndan vant mwen pa gen plas la. So, mwen menm, gen lè m pa twò bon kò wi. Oh shit! Mwen menm, jodi an. E vre? Ya. Anyen, pa gen pwoblèm. Non, pa gen pwoblèm non pou mwen non. Men a de kondisyon. A de kondisyon, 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 kondisyon kisa? Hein, ban m kondisyon yo. Premye kondisyon, ou pa gen dwa pou pale avèk lòt fi. Oh shit! Dezyèm kondisyon an, ou sipoze ban m lajan chak jou. M pa bezwen konn si w ap travay. Oh shit! Ok, ok, pa gen pwoblèm. Sa vle di la, si toutfwa ke m aksepte kondisyon yo, se nou tou renmen. Ok, pa gen pwoblèm. Mwen menm tou m gen kondisyon. Ok, pa gen pwoblèm. Wè mwen menm tou, depi m renmen, m tou damou. Ou konprann sa m di w la? E depi m damou, m vin anraje. Oh shit! Lè lè konsa, ou pral vin panse ke ou pral fè m fè jalou, ou pral kòmanse gen chenèt. Oh shit! Sa di m pral kòmanse ba w gwo slap, ou pral manke dan. Ou konprann sa m di w la? So, ou gon jan pou jere bagay yo. Dakò? So, e lè w panse ke ou pral kite m, m gen twòp fason pou m manje w. So, m pa bezwen parèt m ba w kout bwa, m ba w kout manchèt. Ou konprann sa m di w lan? So, m ap prale la ka ba w kò m manje w an pwofesyonèl. Oh shit! Epi vin bo m.